Pa janm gen yon swivi k fèt. Pandansetan, tout nèg ki ranplase prezidan nan tranzisyon ap rich. Tout nèg ap achte kay. Tout nèg ap voye madanm yo aletranje. Pandansetan, nou menm pèp la, sa k pase? N ap soufri, n ap pase mizè, nou nan grangou. Pa gen anyen, an kèlke sòt, ki kapab ede nou. Men nou menm, jounen jodi a, nou rann nou kont nou pa ka konte sou tranzisyon. Sèl tranzisyon posib, se yon revolisyon ki pou akouche an kèlke sòt yon nouvèl sosyete. E se sa k fè jounen jodi a, nou pale de revolisyon bosal e nou met pye nou atè pou nou konsyantize chak grenn Ayisyen sou nesesite istorik sa a pou nou di non, nou pa nan tranzisyon ankò, se 7 fevriye, CPT a bout, fò l lage pye l e nou menm antank Ayisyen pou nou jwenn yon solisyon alayisyèn. Mèsi. Lè. Lè ou pale de CTP a ke dat li bout pou l lage pye l, men m pa wè ke ou mansyone premye minis lan Alix Didier Fils-Aimé. Donk mouvman bosal la l ap sipòte premye minis lan? Non, ditou pa. Okontrè, si nou gade byen nan figirasyon e tout sa k ap devlope toutokou de semèn sa a, depi kèlke 2 ou 3 semèn, nou konstate ke gon enjerans ki fèt. Mentnan fò nou konprann lanje enjerans lan, se ke nou wè ke tout Core Group lan kanpe dèyè premye minis lan. Yo apiye premye minis lan e ki plis est, le président du conseil, Laurent Cécile, li menm osi, li apiye premye minis lan. Mentnan, kisa ki fondamantal pou nou konprann? Se ke omwen yo vle fè konprann ke gen yon devlopman k ap fèt pou konbat e rezoud kesyon ensekirite andedan peyi a. Wi, nou bezwen sekirite paske pa ka gen eleksyon san sekirite, nèspa? Men jounen jodi a, èske se a la dènyè minit, apre 5 an, oke, apre 5 an de tranzisyon, pou nou kòmanse jwenn dè rezilta pou yo kapab arive fè eleksyon? Nou ankouraje tout moun, kèlkeswa moun nan, pou l nan tèt Leta, pou l asire sekirite a. Men an menm tan tou, fò nou klè sou sa, jounen jodi a, sa k ap pase a la avèk enjerans ki fèt la la a, se Ayisyen ki pou deside. Fò nou klè sou sa. Pa gen sòti de la. Afè blan ap kore moun, afè kominote entènasyonal kanpe dèyè yon premye minis oubyen kanpe dèyè yon prezidan de konsèy la. M panse jounen jodi an se pa le moman pou nèg yo ta rive nan divizyon. Se tou lè 2 gwoup yo pou yo konnen 7 fevriye lage lage pye yo. Kit li se premye minis, kit li se CPT, se yon solisyon alayisyèn ki pou rive, ki pou jwenn ni premye minis, ni CPT, tou lè 2 dwe bay pye yo, paske fò nou jwenn yon lòt altènativ avèk sitiyasyon ke nou ye jodi a. N ap fè mande w, donk, kisa w pwopoze ou menm? Sa nou pwopoze, nou menm nan mouvman bosal la, nou klè sou sa. Nou pwopoze yon egzekitif bisefal. Yon egzekitif bisefal ki genyen yon prezidan alatèt li e yon premye minis, an kèlke sòt, ki nome, ki soti, an kèlke sòt, de premye, de prezidan sa. Gen anpil pwopozisyon ki sou tab la. Men gen yon kesyon de lejitimite ki poze. Si nou remake byen konfigirasyon CPT nou gen la a, pèp ayisyen te deyò ladan l. Pa gen okenn lejitimite popilè, pa gen okenn lejitimite enstitisyonèl, pa gen okenn lejitimite konstitisyonèl. Men sepandan, nou wè ke jounen jodi a, kiyès ki ba yo lejitimite? Se mesye Leblanc. Jounen jodi a, nou pa di ke enterè blan yo pa menase nan rejyon an akoz de lenstabilite, akoz de lensekirite, oke, m ka konprann sa. Men ce qui est important ici, se ke nou rive nan yon pwen, nou pa kapab ap angrese yon estrikti gouvènemantal a 9 tèt. Nou bezwen yon solisyon kote ke yon prezidan ki li menm kapab soti swa nan kasasyon ki gen yon, an kèlke sòt, yon lejitimite enstitisyonèl, oubyen tout sektè andedan sosyete a chita ansanm pou yo jwenn yon konsansis otou de yon prezidan, men ki jwi de yon sètèn lejitimite. Men afè 9 prezidan pou n ap angrese 9 nèg a fanmi yo, a madanm ni, m panse ke la, an kèlke sòt, m panse ke nou ale odela. Mentnan, ce qui est important, c'est que nou bezwen yon prezidan ki gen yon minimòm de lejitimite, kote pèp la retwouve l ladan li, kote tout sektè andedan sosyete a santi yo konsène atravè prezidan sa a, e li menm li gen yon konsansis ki fèt, ki jwenn otou de li menm atravè dè zakò, e la nou kapab chita pou nou di, oke, prezidan sa a li pa konteste ni pa le pèp, ni pa lè enstitisyon, e ni pa okenn sektè andedan peyi a. Kounye a nou kapab di, oke, avèk prezidan sa a, nou kapab chita ansanm pou nou jwenn yon premye minis ki pral fòme yon gouvèneman epi pou mennen peyi sa a sou bak sa nou rele retour à l'ordre constitutionnel. La ou menm ou ekate, ou ekate gouvènman ameriken an, se yo menm k ap chwazi moun, ou ekate yo la kounye a? Non, pa gen bagay konsa, ameriken ap chwazi moun. M panse ke jounen jodi a nou rive nan yon faz fò nou sispann avèk kesyon ameriken. Ameriken gen pwoblèm pa l nan bounda l pou l regle. Ok? Kounye a l gen Iran pou l jere, li gen, li fouye pye l nan Venezuela. Maintenant, le moment est venu, m panse ke menm Donald Trump bezwen yon solisyon a l'ayisyèn. Paske lè m di nou byen, anpil moun pa prete atansyon a sa. Donald Trump bezwen stabilite pou Ayiti. Li bezwen pwosperite pou Ayiti. Li bezwen ke nou rive nan yon pwen pou nou pa si, pou ensekirite pa anmède, pa fè ke n ap kite peyi a pou n al Meksik, Chili, pou n al drive devan pòt kay blan pou nou pran imilyasyon. Sètadi ke yon gouvèneman lejitim, yon gouvèneman kote chak grenn Ayisyen, tout sektè andedan sosyete ayisyèn nan met tèt yo ansanm pou yo ba l yon lejitimite pou l travay o pwofi de lenterè jeneral. Ki pwoblèm Trump pral genyen a sa? Ki pwoblèm ameriken pral genyen a yon gouvèneman lejitim? Ki pwoblèm gouvèneman ameriken pral genyen avèk stabilite? Ki pwoblèm gouvèneman ameriken an pral genyen avèk lejitimite ke pèp la aklame yon prezidan, enstitisyon yo rekonèt li e tout sektè andedan peyi a ap mache dèyè l? M panse le moment est venu pou nou konsyan ke nou pa bezwen pyès moun vin di nou, ni oryante nou nan desizyon n ap pran, men le moment est venu pou nou chita ansanm antan ke Ayisyen, pou nou jwenn yon solisyon alayisyèn, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou debouche sou yon konsansis kote ke chak grenn moun santi ke prezidan sa a ke nou chwazi a, ni pèp la retwouve l ladan l, ni enstitisyon yo retwouve yo ladan l, e an reyalite pou nou retounen nan yon stabilite olye nou chita avèk yon CPT 9 tèt ke blan te enpoze nou depi Caricom. Mèsi. Men, jodi a nou konstate ke sanksyon kòmanse ap tonbe, sitou fas a moun ki opoze a premye minis lan. Èske nou menm nou pa pè pou sanksyon sa pa rive lakay nou? Ekoute, m panse ke tou dabò, mwen m pa nan leta, ok, m pa nan m pa nan leta e m pa gen pou, m pa gen pouvwa nan men m, right? So, se ki enpòtan avèk kesyon sanksyon an, m panse ke se detay li ye. Mentnan, se yon kesyon de konviksyon. Si w se sitwayen, ou se sitwayen. Si w se ayisyen, ou se ayisyen. Ke w vle l, ke w pa vle l, y ap ba w sanksyon. Men èske w ap kanpe pou deside, ou menm, jounen jodi an, pou di antank Ayisyen, ou lakay ou, li moman an rive pou pran desten peyi w an men? Èske si se sanksyon k ap k ap fè w rekile sou yon desizyon ke w pran? Enjerans rete enjerans, mon frè. Ke w vle l, ke w pa vle l, se rekoni pa le dwa entènasyonal. Oke? Kit ou vle l, kit ou pa vle l, tout peyi ap denonse lenjerans. Fò nou klè sou sa. Jounen jodi a, li a vu de tout le monde ke se yon enjerans. Men èske enjerans sa li pou la bòn koz? Kisa yo avanse kòm agiman? M ta fè yon ti rale sou sa pou nou. Yo di ke nan moman ke yo rive a la, li pa nesesè an kèlke sòt pou yo vide Alix atè. Ok, se largiman. Mentnan nou ka konprann lanje, paske gon efò konsiderab k ap fèt pou yo wè si y a mete.